Istwa sa a tris anpil. Ou menm ki pral gad videyo sa a, pran san w, pran tan w pou w kapab tire leson sa a. E pataje videyo sa a pou anpil lòt fanmi w, zanmi w kapab tire leson sa a. Se jèn gason sa a ki gen plis ke 2 zan depi l ap koze a demwazèl sa. Men demwazèl la pa janm asepte misye nan vi l, men misye pa janm konn pou ki rezon. Enben yon bon lè konsa, misye te deside envite demwazèl la nan yon ba pou yo al bwè kèk byè ansanm. Men ti dam nan pa t refize sa, paske li gen plis ke 2 zan depi misye ap pale avèk li, li rekonèt misye trè byen, li konsidere misye tankou yon zanmi pou li. Sòf ke li pa janm asepte misye nan vi l, e misye li menm, li pa janm konn pou ki rezon ti dam nan pa janm asepte l nan vi l. Ebyen, rive nan ba a, yo kòmanse sèvi yo. Yo kòmanse ap bwè, y ap enjoy yo antre yo. Demwazèl la te vrèman apresye jès misye fè avèk li a. Apre 2 zan, misye ap pale avèk li. Waw, yon bon lè konsa, misye envite l nan yon ba. Men, èske pa gen yon plan? Èske misye pa gen yon plan? A, èske se pa yon plan misye fè? Èske pa yon plan? Misye pran bous li, li depoze sou tab la. Epi pa espwè, li lage bous la atè. Se nan menm moman li t ap vide yon biyè nan vè ke l t ap bwè a, epi di ti dam lan, silvouplè, ou ka ede m ranmase? Ti dam lan di, pa gen pwoblèm. Epi ti dam lan ap ede misye ranmase. Se la, misye pral pran yon bagay nan dan vès li, li lage nan biyè ti dam lan t ap bwè a. Ann swiv. Ret gad tout videyo a. Paske videyo sa, li gon istwa pwofon anndan l. Ya, ti dam lan leve, li ba misye bous la, misye ak kè kontan, li pran bous li, li foure nan pòch li. Epi yo kontinye ap bwè. Yo kontinye ap bwè. Demwazèl la pale avèk misye. Dayè, demwazèl la fè misye konfyans. Yon moun ki gen 2 zan, l ap pale avèk ou. Yo, misye ap ri ba demwazèl la. Men se nan moman sa a, demwazèl la kòmanse pa gen kontwòl tèt li. Pa ale. Ann ret gade sa k pral pase apre. Ki reyaksyon misye? Sa l fè a e poukisa l fè l? Pa bliye abòne avèk paj sa a e pataje videyo sa a. Like li. Vwala, misye rive kay ti dam lan avèk ti dam lan. Misye mennen ti dam lan lakay ti dam lan. Misye ap pran kle pou l louvri pòt la pou l met ti dam lan kouche nan chanm li. Ya. Misye antre ak ti dam lan. Ti dam lan pa ka kenbe kò l. Misye apiye ti dam lan sou li. Li rantre nan chanm ti dam lan. L al mete ti dam lan kouche nan chanm li. Pa ale. Ret gad videyo a. Ret gade sa misye pral fè ak ti dam lan. Ret gade dèfwa lè ou fè yon moun konfyans, kisa moun nan ka fè ak konfyans sa. Men dèfwa tou, ou konn chwazi fè yon moun mal, epi aprè se ou pral peye l. Mezanmi, la misye ap retire bagay pye ti dam lan. Misye ap dezabiye ti dam lan. Misye ranje ti dam lan. Ti dam lan pa gen kontwòl tèt li. Ti dam lan mòl. Ti dam lan ay. Waw. Misye grate l. Misye di waw. Li jwenn sa l t ap chèche a. Oh. Misye sekwe rad li. Misye souke tèt li. Misye di waw. Aprè 2 zan, hein, aprè 2 zan, m pa kab nan pèdi tan konsa. Si se pa sa m fè, genlè m pa t ap janm goute demwazèl sa a. Misye kòmanse dezabiye demwazèl la, retire rad sou demwazèl la. Gad jan lèzòm mechan, hein! Ou pa sipoze fòse yon moun fè yon bagay san ke l pa vle. Enbyen, 2 zèdtan aprè, misye fin kouche ti dam lan, gade sa k pral pase. Li reyabiye ti dam lan menm jan ankò. Li tache tout rad sou li. Ti dam lan pa janm okouran. Ti dam lan pa janm gen kontwòl tèt li jiskaprezan n ap pale la. Aprè misye fin tache rad sou ti dam lan, kounye a misye ap tache rad sou li atò. Mesye, dèfwa nan vi sa, se pa tout moun. Bon, m p ap menm di se pa tout moun non. Pyès moun pa sipoze fè yon moun yon bagay san ke moun nan pa okouran, san ke moun nan pa dakò. Paske dèfwa, gen de bagay ou chwazi fè, aprè ou pral peye yo. Gen de mal ou chwazi fè yon moun, aprè se ou k pral peye l. Misye pran dra, li kouvri ti dam lan, li pran vès li met sou li, sa vle di l fin fè sa ke l t ap fè a, sa ke l te bezwen fè a, li fin fè l, ya. Kounye a li pral vire do l pou l ale, sa vle di pou li menm, ti dam lan p ap janm konn anyen, tout bagay gentan fin fèt. Ya, si n ap byen gade wè misye bo ti dam lan, li vire do l al fè wout li. Nan demen si Bondye vle, ti dam lan pral reveye, wow, l ap santi l fyè pou sa ke misye fè pou li a, paske l pa t gen kontwòl tèt li e misye pran l, li mennen l lakay li. Men, li pa janm konn sa k pase a. Ou menm k ap gade videyo sa, fin gade tout videyo a, pou w ka wè kijan Mike pral peye sa l fè a, pandansetan ti dam lan li menm li p ap janm konnen kisa Mike fè l la. Ban m rele l pou m remèsye li paske li te mennen m lakay mwen. Ah. Manzè poko rele m non. Manzè ta gentan rele m wi. E konnen l pa konnen sa k rive l yè. Sa m ap di, lè konsa pou manzè pa ta rele m. Alo. Alo Mike, kòman w ye? Ou anfòm? Bon, mèsi anpil wi, paske malgre m pa t ka kontwole m yè, but ou te mennen m lakay la. Mèsi wi. Non, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. Oh, bon, bon m di w, si m pa t fè sa, kiyès ki t ap fè l? Non, non, pa gen pwoblèm. Oh, pa gen pwoblèm. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, mèsi paske w te mennen m lakay mwen. Wi, m konnen, ok. Mèsi paske w pa t lage m nan lari a, malgre ke m te pèdi kontwòl, men ou menm ou te vin e ou te fè le nesesè. Non, sa pa anyen cheri. Bon w konnen m renmen w. Ou pa konnen m renmen w byen? Hein? Ah wi, m konnen w renmen m, men ou konnen sa k fè m pa janm reponn ou depi dat sa. Si m ansanm avè w, li p ap bon pou ou non. Non cheri, ban m di w, ban m di w. Dayè ou konnen m renmen w anpil. Hein? Èske ou pa konnen m renmen w anpil? Jis m pa konnen poukisa ou pa vle renmen avè m, men ou konnen m renmen w anpil, e pa vre? Ya, ya, ou konnen m renmen w anpil cheri. Si m avè w li p ap bon pou ou. Wi, m ka konprann sa ke w gen lontan ke w ap pale ansanm avè m, men li p ap bon pou ou, Mike. Non. Sa k pase cheri? Pale avè m. Sa k pase? Di m, sa k pase? Men m pa ta renmen si m di w sa pou w fache ansanm avè m non. Rezon ki fè ke m p ap ka ansanm avè w la. Non, wi, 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 ou ban m di w, ou ban m di w, ou mèt di m, ou mèt di m, dayè ou konnen sa p ap janm rive, ok? Dayè ou konnen m apresye w anpil, sa p ap janm rive, ou mèt di m, mèt pale avè m. Ebyen ok, kòm ou ensiste, m ap di w kisa. Ebyen, m gen sida, se sa k fè depi dat sa. Kisa? Jan w tande m di w la wi, mwen gen sida. Kòman sa? Alo? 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 Dènye anbrasman m ak madanm mwen, nou pa t pale ankò. Bagay sa ban m remò. Bagay sa ban m remò. Dènye anbrasman m ak madanm mwen, o Bondye gad sa m fè.